Albacete, yon ekip dezyèm divizyon, elimine Real Madrid jodi a nan kad uityèm de final Koup Despay ke yo rele tou Copa del Rey. Match la fini 3 a 2, Albacete mete Real Madrid deyò nan konpetisyon sa a. On veritab rezilta chòk k ap fè aktyalite a kounye a la tout kote an Espay. Match foutbòl sa a se te premye match antrenè Alvaro Arbeloa nan tèt Real Madrid. Nou konnen ke Real Madrid revoke Xabi Alonso e se yon ansyen jwè Real Madrid, ansyen defansè, aryè lateral Alvaro Arbeloa ki nan tèt ekip la. Misye te gen yon tès jodi a. Vrèman, yon grenn jou aprè yo fin nomine l e prezante l, misye la e te sou ban jodi a pou te dirije Real Madrid fas a Albacete. Misye fè kèlke modifikasyon nan ekip li an, nan 11 de depar li an. Li kòmanse ak Gonzalo Garcia à la pointe de l'attaque, Vinicius à gauche, Mastantuono à droite. Anndan teren an, misye fè Arda Güler, Valverde epi on 6 devan defans, on santinèl ki rele Jorge Cestero. Misye se yon jwè ke Alvaro Arbeloa konnen, jèn gason, 19 an, ki soti nan Castilla. Cestero, se misye ki te kòmanse match lan pou ekip Real Madrid la. An defans santral, te gen Huijsen e Raúl Asencio. Lateral goch, Fran Garcia. Lateral dwat, David Jiménez, ki genyen 21 an, ki te titilè sou bò dwat lan. Gòlkipè a, se te Lunin pou Real Madrid. On Real Madrid ki te pran anpil tan anvan l rantre nan match foutbòl lan. Anfèt, Albacete menm ouvri skò sou Real Madrid nan 42èm minit de je. Se De Fraile ki te make de la tèt premye gòl match lan aprè on kònè ki t ap sòti sou bò goch Real Madrid lan. Albacete ouvri skò. Real Madrid pa t pran twòp tan anvan l egalize nan fen premye mitan an, nan twazyèm minit tan adisyonèl lan. Real pral egalize aprè on kònè. Te genyen dabò on repriz de tèt de Huijsen, gòlkipè a stope balon an e rebon an Franco Mastantuono, elye ajanten an, misye antisipe fè frap la, misye jayi anndan sifas de reparasyon, pratikman ti kare a, pou l mete balon sa a nan filè gòlkipè Albacete a. Mastantuono te donk pèmèt Real Madrid egalize a 1 but partout. 1 a 1, se te skò la a la mitan. Real Madrid te deja nan yon sitiyasyon difisil, paske imajine byen, ekip lan an kriz, revokasyon antrenè, yo ap jwe kont yon ekip ki soti nan yon divizyon enferyè, epi a la mitan, se te sèlman, se te 1 a 1 sèlman, pou ekip Real Madrid la. Albacete t ap fè yon match de rèv. Nan dezyèm mitan, anpil chanjman fèt, Alvaro Arbeloa rantre Dani Carvajal, li rantre Camavinga, li monte egalman David Alaba nan match foutbòl lan, epi pral genyen 10 dènyè minit de foli nan match foutbòl sa a. Dabò nan 82èm minit de je, ekip Albacete a pran devan, mennen 2 a 1 nan match foutbòl lan, sou yon gòl de Jefte Betancor. Misye pèmèt Albacete mennen aprè yon relans de la tèt anndan defans Real Madrid lan ki malerezman misye fè degajman an kout tèt lan ki te sipoze swa voye boul la kònè oubyen voye boul la yon lòt kote ki pa gen twòp moun. Misye voye l, balon al jwenn dirèkteman Jefte e Jefte mete balon an nan filè Lunin. Se te a se moman la gòl 2 a 1 an pou Albacete, nou te nan 82èm minit de je. Bon, moun Albacete kontan, stad kraze, Real Madrid menm kontinye ap pouse, Real kontinye ap pouse, nan pouse a, yo pral egalize a 2 but partout sou yon gòl de Gonzalo Garcia, yon bèl kout tèt, bèl detant vètikal, misye fè 2 2 a, se te yon kònè de Arda Güler, epi misye sote, Gonzalo Garcia, kout tèt, gòl. Real Madrid vin egalize a 2 but partout, lè sa nou nan 91èm minit match la. Epi, alòske anpil moun gentan di, bon, e match sa genlè pral nan tir au but, enben non, te ret on gòl. 94èm minit de jeu, nou potko fin wè gòl. On aksyon fou, kote Real Madrid dabò kontratake. Nan kontratak Real Madrid la, l pèdi balon an. Albacete li menm kontratake ak on long pas. Yo rapidman kousirkwite mitan teren an, yo gentan rive nan defans Real Madrid la. Men aksyon parèt un peu anodin, o pwen ke ou gen sansasyon ke pa gen danje ankò, paske Real Madrid gentan plizoumwen replase l o nivo de la defans. Dans un premier temps, Jefte ankò, misye fè on premye chout ke Dani Carvajal kontre. Balon an vin rejwenn Jefte, Epi Jeff te di, fwa sa m pral tante yon lòt bagay. Misye tante yon enteryè pye e k al fini nan filè Lunin, yon sòt de enteryè pye dwat lòb. Lunin mache pou l wè si l a jwenn balon an. Balon an fini nan filè Real Madrid. 3 gòl a 2, Albacete bat Real Madrid 3 a 2 e kreye donk yon mega sansasyon sou foutbòl espanyòl lan nan kad, jan n di l lan, uityèm de final koup Despay sa a, sa yo rele round of 16. Donk gen 16 ekip, donk nou nan uityèm de final. Albacete se yon ekip ki disetyèm aktyèlman, disetyèm sou 22 ekip ki genyen nan dezyèm divizyon foutbòl lan an Espay, Albacete disetyèm. Se ekip sa a ki elimine Real Madrid nan konpetisyon an, una noche loca, ok, e vrèman soirée de folie, nuit de folie, Real Madrid elimine fas a fòmasyon Albacete a. E evidamman, gwo zoom nan fèt sou Alvaro Arbeloa, puiske se te premye match misye sou mayo, anfèt kòm antrenè ekip Real Madrid lan, misye fèk pran djòb lan, e se yon trè movè debi, puiske non sèlman li pèdi, li elimine, e li elimine kont yon ekip de divizyon enferyè. Misye te an konferans de près, e lè yo poze misye kèlke kesyon sou sa k pase jodi a, dabò misye di ke li pa ka repwoche jwè l yo absoliman anyen, misye di tou ke responsab la se mwen. Misye di se mwen ki fè ekip la, se mwen ki fè chanjman yo, se mwen ki te defini kijan nou vle jwe, responsab eliminasyon sa a, se mwen menm, Alvaro Arbeloa. Se sa misye di. Misye di, lè yo te mande l kòman l konprann defèt sa a kont Albacete, misye di nan klèb sa a, Real Madrid, on match nul, se deja on pwoblèm. M pa bezwen di w lè w pèdi kont on ekip de divizyon enferyè. Se sa misye di. E misye raple ke deja Real Madrid te gen difikilte kont on ekip de divizyon enferyè anvan nan menm koup Despay sa a, Talavera. Nou sonje Real te bat li ase difisilman 3 a 2. Fwa sa a, kont Albacete, enben, sa pa pase. Misye di ke 11 de depa ke l te fè a te bon. Misye di ke l pa gen pwoblèm ak 11 de depa lan e ke jwè sa yo trè konpetitif. Misye di yo pral travay e yo pral prepare match k ap vini samdi pwochen an. Alvaro Arbeloa redi l ankò, li te di sa nan konferans de près yè a. Misye di, No tengo miedo al fracaso. Misye di li pa pè echèk li menm, li echwe plizyè fwa deja nan lavi l, li pa gen pwoblèm sa a. Misye di l ap gade devan. Lè yo te poze misye kesyon sou Vinicius, kòman l te wè Vinicius nan match lan, misye di ke Vini fè on match pozitif, li di li wè Vinicius jwe tout match lan, Vinicius pa al kache, Vinicius oze, li eseye atake ekip la nan do l, mwen wè yon Vinicius detèmine, se Vinicius sa ke mwen vle wè, deklarasyon Alvaro Arbeloa, ki donk pran responsabilite defèt sa a, e misye di trè klèman li pa ka repwoche jwè l yo anyen sou defèt sa a, sou eliminasyon sa a fas a Albacete. Vwala donk de debi konplike pou nouvo antrenè Real Madrid lan, Alvaro Arbeloa, ki t ap dirije Real Madrid jodi a. Real Madrid pèdi 3 gòl a 2. Vrèman on rezilta chòk sou foutbòl espanyòl lan. Note ke demen, Football Club Barcelone ap jwe kont Racing Santander. Se pral Koup Despay toujou, match sa l ap fèt egalman a 3 zè, è ayisyèn. Demen jedi, Barcelone kont ekip Santander lan. Vwala donk l'actualité du football espagnol, cette élimination du Real de Madrid face à Albacete pour les débuts de Alvaro Arbeloa.